Ozana nan kay la, Ozana nan kay la, Satan pa ka rantre. Ozana nan kay la. Oh oh, sa k pase la? Sa vle di yè swa m annik al nan vèy de nwi an, m ret dòmi ka sèvant lan, gentan gen soup joumou nan kay la. Mwen menm m pale nou trè byen nan bout kay mwen an. Se Bondye m ap sèvi. M pa nan afè koutim avèk pyès moun, afè soup joumou chak lane. Pou lè mwen menm m pa gen posiblite pou m fè soup pou moun ap mimire nan zòrèy mwen anndan bout chanm kay mwen mwen menm. Dayè mwen menm se sèvi m ap sèvi Bondye. Dayè mwen menm se Bondye ki senbòl mwen, m pa pran anyen. M konprann, m konprann, men piga w pale. Konprann kisa? Non, pa pale. M te kite sou, men m sou menm, m sou menm wi. M sou menm. Depi yè swa m te mande w pou w t al nan vèy de nwi ansanm avè m. Tout sa m te di w te enposib. Piga w panse se yon bagay dwòl. Satan kòmanse anvayi lespri w, pa vre? Satan kòmanse anvayi w, pa vre? Piga w panse se yon bagay dwòl li ye. Vini, vini m pale w, vini m pale w. Dayè ou menm ou konnen mwen menm m se yon fanm ki pa p obeyi san konprann, oke? Kòm ou di m chita, m ap fè prèv sajès ou, m ap chita. Men se pa konprann m pa konprann sa k ap fèt la. Gade, gade, gade. M vle w retire mit sa nan tèt ou. Gade. Ki mit li ye la? Tande, oke. Ou wè soup joumou sa? Sa vle di ke lè nou te nan esklavaj, nou pa t gen pouvwa pou n te manje joumou, ni pou n te bwè soup joumou. Nou te konn kiltive joumou, men nou pa t gen pouvwa pou n te manje l. Konprann? Men apre 1804, premye janvye 1804, Desalin fin ba nou lendepandans nou, se sa fè li bay tout, nou bay tout Ayisyen priyorite pou yo bwè soup joumou chak premye janvye. Sa vle di paske se premye janvye 1804 ou di ou te pran nou te pran endepandans. Se sa k fè chak premye janvye yo fè l. Men, ban m yon rezon ki valab, paske menm Bib lan di w, tout sa w pran, tout sa w pran tankou yon koutim ou kenbe l, ou kenbe l, se yon idòl li ye pou ou, sa se yon idòl li ye. Non. Ou wè soup joumou an w ap gade la? Soup joumou an siyifi senbòl libète nou. Se senbòl libète. Se sa fè chak premye janvye, tout Ayisyen dwe bwè soup joumou. Fò w eseye goute pou yon bagay. Goute pou wè. Ou panse m goute, men pou mwen sa plis sanble manje lwa nan mwen. Ah non, sa pa manje lwa. Goute pou wè. Wè lè w manje l w ap santi ke ou lib. Ok, kòm ou fòse m goute, m ap goute. Goute pou wè. Sa w wè? Sa joumou sa mache nan san w. Èske w konprann? Kidonk, se bon bagay sa kolon fransè yo te prive nou de li a. Se sa w pa t ka konprann nan. Se sa k fè wè jounen jodi a, nou lib pou nou bwè joumou. Yo mechan, yo mechan. Fò nou ta jwenn yon lòt Desalin ankò pou Ayiti ta pran yon lòt souf. Nou ta raple nou de tout sa k te pase lontan pou nou ta vin mete yo an pratik, pou nou ta vin gen yon bèl Ayiti. Ou mèt di sa fò, pa blag. Ebyen, an nou tout di sa, chak premye janvye, nou dwe bwè soup joumou, paske se senbòl libète nou ke li ye. Pa di m ou pa t kite pou mwen non, si w pa t kite pou mwen, sa se pa m, chache pa w. Woy! Ou gen lè ap bwè tout nan men m. M ap bwè sa, chache pa w la. Ay, tèt chaje. Ayisyen gason vanyan yo, woy, nèg nago gaga, nèg ginen yo. Nèg ayisyen gason vanyan.